papa, sa w konnen k frè pase frè m? Mwen m te pa voye m pa soti menm non frè m. Mwen m pa janm wè w, mwen m mande pou ou, m al anba a m mande pou ou. E kabrit ou a m wè m pa wè w. Pwoblèm sou pwoblèm frè m. Sa k pase konsa, esplike m non. E pa vre, pandan m al fè bagay avè ti mennaj mwen an, de twa jou pase m pa wè règ mwen. Kèt, misye toujou ap pale kaka menn, kouman w pa wè règ la? E fout fanm ou ye menn? Shit man, m poko janm wè yon nèg pale kaka pou wè misye non. Serye wi menn. Kòman serye a? E fout fanm ou ye? Kòman w pa wè règ ou a? Ah ok ok ok, m pa wè ye, ou konnen de ti boul, de ti boul ke m genyen m pa wè youn. Kòman w fè pa wè? Gen youn ki disparèt. Disparèt? Wi. Pa pale kaka non, men fò w al lopital pou bagay sa. Ou wè lè w pa wè boul grenn ou? Fanm nan ka pran grenn ou, ou pa konn kouman yo di fanm nan pran grenn ou an? Sa vle di ou pa prèt pou lòt fanm. Bagay serye w di a papa? Wa kaka. Wa kaka. Wa kaka. Mwen m wè m ap pale la patnè m pwoblèm pa m nan li pi rèd. M gon fanm m gwo vant pou m. Mwen menm nan tan lontan, m te konnen se sou 9 mwa fanm fè pitit. Oh wi. Li gen 12 mwa li poko fè pitit. Sa k pase l? Ah mwen pa konnen. Èske w si manman l pa lougawou? Lougawou, sa k rele konsa? Si manman l lougawou, l ap bloke pitit la monchè. Bloke l? Wi. Ki nimewo l ap fè pou l bloke l? Kouman l ap fè l jwenn li? L ap resèt li? Ou konn malfektè an Ayiti pa gen anyen kòmsi yo pa fè men nenpòt ti magouj yo fè yon pakèt pwoblèm frè. An sa vle di fanm nan k wè telefòn li ka bloke l? Non mon Kèt men! Si manman fanm nan lougawou li ka fè pitit la bloke nan vant fi a frè. Pa di. Bagay serye papa. Ah eh an nou pa an nou pa pran ti pite priyè. A pa depi avè m pa janm wè byen sou mwen. Monchè misye la wi. Misye la. Misye nan zòn nan wi. Avè talè a la m ta pase l bò a m te wè l. M pa konnen. M pa konn kote l ye kounya non men misye nan zòn nan. Ou si? Misye nan zòn nan monchè. Monchè nèg la e zanmi m yo fò m chache wè Brezo men m pa janm wè Brezo. Misye kòmanse ban nou vag tou papa. Brezo. Oh, men mesye, lagè a gen. Bon, mesye, jis anlè sa nou vin chita, mesye. Oh, e la bon ti. Kounya n ap pale de ou apa. Ah, mesye, pwoblèm, mesye, pwoblèm, mesye. Pwoblèm k ap ravaje, mesye. Ah, nou kwè nou pa janm wè, mesye. Mesye, avan yè, mesye, bagay sa k ap domine, mesye. Avan yè, mesye, gen 3 chen k ap batay bò lakay la, menn. Tou 3, mesye, youn manje lòt, menn. M sezi bagay sa, baz. Wi, menn. Tou 3, youn manje lòt, baz. E dènye a? Youn manje lòt, papa. Kòmsi pa gen youn ki chanpyon nan yo? Pa gen youn ki chanpyon. Moun pa wè yo, baz. Bon, bagay sa, papa, bagay sa sou tout jounal, kòman nou fè pa tande bagay sa, mesye? Bagay sa sou tout jounal, men. Youn manje lòt, wi, mesye. Ay, pwofesi k ap akonpli, papa. Wi, Bib la te di sa, baz. Bib la. Atò, e pa fout jan pwofesi k ap akonpli. E pa Bib la pa t di sa? Ki Bib ki di sa? Bib la pa t di sa? Avan m soti la, m al anba, pandan m pral anba, m wè yon bèf ki gen de pye nan do l, papa. Li gen kat pye anba, de pye nan do l. Yo di w la pwofesi k ap akonpli. E, bèf la gen kat pye anba, de pye nan do. Kyèt! Bon, bèf sa mal viv wi menn. W ap mande si l ap mal viv. Ou konn a de pye nan do, a de pye nan do, avè l li manje, avè l li fè tout bagay, avè l li fè twalèt li a, tout, li fè tout bagay papa. Kyèt menn. Se, pandan se n ap ranse a tou mesye, sa e avèk an tristès m ap di nou mesye. Sa di mesye, gen bagay ki rive men pa nan bouch nèg pou n ap tande mesye, pa nan bouch moun. Sa k ap pase konsa a? Ah mesye, avan m fè aksidan mesye. Kòman ap pase menm? Avan m fè aksidan mesye. Mesye, pandan m pral pòtay menn. Pandan m pral pòtay konsa baz, gon bis ki pase sou tèt mwen. Mwen, boum! Epi. Ou pa fè aksidan. Ou pa bay lajan an, ou pa aksidan. Non monchè, non menn, e pa aksidan monchè. Wi menn, kounye a li pase sou tèt mwen. Pow! Mwen tèt mwen vole. Epi, kounye a lè m ale, m pap, m kenbe kawotchou a. M di, ey, kòmsi, ou pa pral bay fanmi m kòb pou l fè antèman m? Kounye a menn, kounye a lè misye ale menn, misye al bay fanmi m kòb menn, bay, m fè 3 jou nan mòg. 3 jou m fè nan mòg. Sa vle di ou fè 4 jou nan mòg epi la? Bon pa moun ou fè 4 jou nan mòg. Sa di mesye nan bouch moun mesye pou n tap tande mesye m wi. E zonbi m ki vin pot nouvèl la ba nou.